Prezans mwen la maten an, se pou mwen reponn a de deklarasyon ke senatè Lambert fè, dabò sou Magik 9, answit nan yon konferans ke l fè yè. Senatè Lambert deklare sou Magik 9 yè, senatè Ricard Pierre te di popilasyon an pou l desann vin boule Sena a. Senatè Lambert di tou, senatè Ricard Pierre ta do vin bay Sena a eksplikasyon sou jeneratris li detounen epi pi devan dewobe pou Sena a. E senatè Lambert nan konferans li bay yè a tou, li di li ta bon si senatè Ricard Pierre ta bay demisyon l nan Sena a si l pa santi l alèz nan Sena a. Mwen te reponn senatè Lambert yè lè l te di m fè detournement pou m te di l si gen detournement ki fèt se li k fè l paske nan bidjè Sena a li pa prevwa okenn kòb pou lwe yon kay pou prezidan Sena pou 8 milyon de goud, se sa m te di yè. Men jodi a la, m vini avèk presizyon pou laprès sou montan an, sou dire kontra ki fèt, kontra lwaye ki fèt pou prezidan Sena a rete a. M ap di laprès, prezidan Sena a, nan fen janvye, si m sonje byen, te òganize yon konferans de près isi an, kote l te di li pa wè poukisa gen pakèt pawòl anpil k ap fèt pou yon kesyon dèlko. Senatè Ricard Pierre se senatè Sidès, se te manm biwo a, kestè. Genyen 4 jeneratris pou 6 biwo depatmantal ki an konstriksyon. Nan 6 biwo sa yo, Sidès gen youn. Senatè a, lè manda l ap fini, li retire jeneratris pa Sidès la. Paske se 4 sou 6. Se pa 6 biwo, 6 jeneratris. Se 4 jeneratris, 6 biwo nou met pa Sidès la la. E te gen yon pakèt tole, e se senatè Lambert menm te vin fèmen tole sa yo apati de konferans de près sa l te fè a. A ma grande surprise, yè maten, m tande senatè a fè deklarasyon sa yo. Mwen te vle di lopinyon. Li piti pou w di yon senatè, kestè ki t ap jere bidjè Sena, k ap jere dè milyon de goud. Li piti pou w di l vòlò yon jeneratris. Li piti anpil pou w di l vòlò yon jeneratris ki ka vann anviwon 400 mil goud. W ap jere dè milya epi w vòlò yon jeneratris k ap vann 400 mil goud. M ap di de, yon jeneratris se pa kokayin. Si se kokayin ki te nan men senatè a, lè pawòl anpil ap fèt, lè sa senatè a t ap kouri vann kokayin nan, paske l konnen yo te ka rele Diye vin dèyè l. Menm jan Diye tout tan non senatè ap site di Diye vin chache yo. Senatè Ricard pa janm mele de sa, nan sa, ni de lwen, ni de prè. Donk se pa kokayin. Yon jeneratris se pou yon kay, pou di m te ka kouri fè yon tranzaksyon papye, m pase kay la sou yon lòt moun. Se yon jeneratris pou le Sena. M ap di chak lejislati ki pase isi a, Sena a toujou bay biwo senatè yo jeneratris e yo toujou kite jeneratris sa yo nan biwo senatè yo lè manda yo fini. Pa wè kòman jodi a la, pawòl jeneratris sa ki pou yon biwo depatmantal vin tounen yon jeneratris ki vòlè, yon jeneratris ki detoune. Senatè Lambert di m te voye boule Sena a. Men, rann mwen fou oubyen rann mwen saj, èske nou panse m ka ale devan laprès nan yon konferans pou m di pèp la al boule Sena a? Konsa, mwen, nan konferans lan, di popilasyon an, Sena a, an plizyè okazyon, kanpe tankou yon obstak sou revandikasyon pèp la. Mwen di, se pou popilasyon an voye je gade Sena a, gade kouman Sena ap travay, gade pou ki enterè Sena ap travay. E m te pran de dosye pou m eksplike kòman Sena a kanpe anfas enterè popilasyon an. M te pale de dosye Petwo Karibe a. Mwen di li enposib nan yon peyi pou 3,8 milya de dola dilapide e pou Sena Repiblik la k reprezante pèp la, pèp nou t al chache manda nan men n nan, pèp nou pa t peye pou l te vote nou an, pou pèp sa voye nou la pou n pa kanpe pou n goumen pou kòb sa tounen pou li n fè lekòl, pou li n fè wout, pou li n fè lopital pou pèp la. Mwen di nan dezyèm kote Sena te kanpe anfas popilasyon an se nan dosye bidjè a. Olye pou pouvwa egzekitif la al chache lajan sa a nan men moun ki vòlè lajan an, li prefere mete taks sou lisans, mete taks sou lisans, mete taks sou matrikil fiskal, mete taks sou tout kalite bagay ke popilasyon ap itilize chak jou, alò ke kòb la, pouvwa a konn kote l ye, pouvwa a konnen 3 milya de pwen 8 dola la, se nan men de anviwon yon trantèn de moun non yo ap site nan tou lè de rapò. Olye pou Sena a ta akonpaye popilasyon an nan goumen pou jwenn kòb sa a, Sena a prefere antere tou lè de rapò sa yo. Rapò Youri, rapò Beauplan. Li voye l retounen nan Kou dè Kont e jodi a la nou pa tande anyen k ap pale nan dosye Petro Caribe a. Sof ke dosye sa a, se dosye pèp la li ye. Pèp la pran l kòm zam batay li e l ap batay avè l. Kòb sa a p ap kapab pèdi nenpòt ki jan. Senatè Lambert deklare nan konferans lan yè, konferans prezidan an te otorize l pou li lwe yon kay pou 7 milyon 280 mil goud. 7 milyon 280 mil goud, senatè a di, pou 1 an. Exactement sur le montant, le sénateur n'a pas péché. Se 7 milyon 280 mil goud. Men sur la durée du contrat, il a péché. C'est un contrat qui commence à courir à partir du 1er février 2018 pour prendre fin le 30 septembre 2018. Sa fè 8 mwa. 7 milyon 280 000 goud pandan 8 mwa. Ça donne 910 000 goud pa mwa. Ça donne 13 382 dollars américains par mois. M p ap fè kòmantè, m ap kite lopinyon nasyonal. M ap kite mas pèp la k nan mizè a pou l jije, pou l wè si li menm li kapab peye liks sa a. Si peyi a kapab lwe yon kay pou 13 382 dola pa mwa pou yon senatè, alò ke chak senatè resevwa des allocations mensuelles pour le loyer de sa deuxième résidence. Chak senatè. M te vle fè pwen sa a sou diri a. Senatè Lambert mande m pou m bay demisyon m. Depi tout tan, mwen toujou yon advèsè anfas lè Lambert dans le Sud-Est. Nan tout eleksyon yo, m toujou yon advèsè. Nan eleksyon ki sot pase a la, 2015, senatè Lambert te nan eleksyon, frè l Wencesclass Lambert te nan eleksyon. Mwen menm avèk senatè Dieupine te gen yon alyans, e alyans sa a te rive bat senatè Lambert ak tout frè l. Mwen m panse senatè Lambert ap reyaji an move pèdan. Ou te pèdi, chans pou ou, ou enkline w devan popilasyon an, ou tounen la. Ou pa ka mande m pou m bay demisyon m, nous n'avons pas le même électorat.